pati Kratos TV Show, show k pi cho a. Epi avè m la m gen kiyès? Ou pa konnen m? Eh, gad on pawòl mesye. Ya m konnen w men. Enben si w pa konnen m brother, poukisa w mande m pou m prezante m mal? Lè w pòv, pa gen kote w fout pase moun fucking konprann ou. Oh! Retounen nan kòk ou tande. Lè w pòv, pa gen kote w fout pase moun fucking konprann ou. Sa w di m la a? Lè w pòv, pa gen kote w fout pase moun fucking konprann ou. M di eh! Chache lajan met nan mouda w. Poukisa? Pou ka rich pou rezoud pwoblèm ou, paske mond lan pa gen pitye pou pyès moun ki pòv. Sa kap fèt tout fanatik Yn Maken yo, welcome pou yon nouvo video Jodi a la gen yon zen kap vrèman fè aktyalite sou rezo a kidonk m chwazi pote l pou nou paske m konnen ke nap anvi konnen plis bagay de li. Gen Carel Pèd ki vrèman imilye yon jèn gason kote ke jèn gason sa li fè yon show ki rele Castro TV Kidonk jèn gason sa li tap eseye poze Carel Pèd de seri de kesyon men Carel Pèd li menm li te chwazi imilye jèn gason sa. Antanke Carel Pèd ki vrèman yon egzanp pou anpil moun, pou anpil youtoubè. Carel Pèd met nan tèt li kote l rive a la li deja fin rive deja. Zanmi m wap gen bezwen moun kanmenm. Kidonk m pral fè nou enjoy ti video sa. Pa neglije abòne avèk chanèl la paske se jan de kontni sa yo nou toujou pote sou chanèl la. Let's go! Gen yon bagay ki fèt yè, oubyen sa te ka fèt avan nan ayewopò, m kwè se nan zòn Kap Ayisyen. Gen yon ti jèn k ap fè yon emisyon. Men emisyon li an li gon fòma. Pa egzanp, a lemisyon, li kapab di, Ekoute, ou sou tèl chèn, oubyen ou sou tèl paj, nou gen yon pèsonalite avèk nou la, e non pa w se, oubyen pèsonalite sa se kiyès? Epi ou menm ki konn non w ou di, bon, mwen se entèl entèl, mwen se Roberto Martino, T-Vice, mwen se Mazora Demokrasi, paske anpil moun li fè emisyon yo se konsa. Se menm jan l te kab rankontre avèk Morvan, li rankontre a TT, epi l di, nou gen yon moun avèk nou la, se kiyès? Moun nan di, a, se Theriel Thelus, se Morvan John Colem. Èske nou konprann? Par le fait que piti a, wè m di piti a, paske nan tèt moun sa a ki blaze ti jèn sa a, li konprann se yon piti. Men kounye a la ban m di bon tèm nan. Par le fait que jèn sa a, ki gen anpil talan e ki genyen plis moderasyon ke moun sa ou ta kapab konsidere kòm yon sipèsta, m ap just site non l. Nou konn poukisa m p ap mete videyo a, paske misye se yon kriminèl. Misye se youn nan nèg ki te patisipe pou fèmen anpil paj nan zafè lanmò Mikaben. Piti a rankontre l, piti a di, A non pa w se, mwen rankontre entèl se, epi misye di, Ou pa konn non m? Ou pa konnen m? Bon ban m di w yon bagay, ou panse se tout larepiblik k ap konnen w Carel? Ou wè, m tèlman ap pran prekosyon menm foto misye m pa mete. Men se pou m di nou ke sa misye fè a li grav. Kòman li grav? Chak emisyon piti a ap fè se nan fòma sa li fè l. Bon ban m di w yon bagay Carel. Kòman w t ap santi w si w t ap fè yon emisyon ou te genyen menm fòma avèk piti sa a? Epi nan invité du jour di bonjour bonsoir à tous très heureux d'être avec vous ce matin ben écoute on a avec nous une grande personnalité musicale une grande star et c'est quoi ton nom kounye a moun nan tap di w konsa Carel bon ou gentan di son sipèsta m ye bagay sa yo epi wap mande m non m ou pa konn non m kòman w tap santi w ou pa tap ofiske an kòmsi par le fait que Ou konn ap fè emisyon, y ap gade w enpe partou, sa ka rive gon moun ki pa konnen w. Èske w pa konnen gen moun nan peyi a la, ou ka mande yo kiyès ki Cristiano, l ap di w li pa konnen? Men, m pa di sa se pou m, kòmsi m ta kapab kowobore nan sans pa w la non. Paske nan sans pa w la, se kòmsi gon fòma emisyon an fèt, kòmsi li obligatwa pou moun y ap poze kesyon an, pou li just di kiyès li ye. Ou estime sa twò gran. Ou estime ke ou pi gran ke sa. Ou konn sa k pase? Se pa w k star la. Se ti patnè a ki star. Se moun ki t ap poze w kesyon an ki star. Paske ou lese l meduze. Ou vle blaze l. E ou konprann ou blaze l, se tèt ou w blaze. Kounye a la, kite m di w, brother. Kite m di w. Ou se yon nèg, gon lè gen kote w ap pase y ap voye wòch sou ou. Tande byen wi. Gen kote w ap pase gen lè y ap voye wòch sou ou. Si Kratos TV show show k pi cho a epi avè m la m gen kiyès? Ou pa konnen m? Eh, gad on pawòl mesye. Ya m konnen w men. Enben si w pa konnen m brother poukisa w mande m pou m prezante m mal? Alò mon ami se tout sa nou te gen pou n te pote pou ou nan videyo sa. M espere ke ou te enjoy li. Yon gran remèsiman ansanm avèk ou menm ki rete jiska lafen pou kapab vin gade videyo sa, ou menm ki te gentan mete yon like anba videyo sa, e ou menm ki te gentan abòne. Si w potko fè sa zanmi m mwen konseye w fè sa paske se jan de videyo sa yo nou toujou pote sou chanèl lan. Just klike sou abòne a, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou nouvo videyo n ap lage yo pou kapab jwenn li. Paske chanèl sa se jan de kontni sa yo l toujou pote.